Ou konn ti vakabon k rele Jephte a? Wi, sa l genyen? Mwen aprann misye di, mwen menm, mwen pran w. Pandansetan m avè w la epi m avè l. Kisa? E ou pa tou kenbe l ou tou touye l pou granmoun li? Tèt ou genlè pa la. M pa di w se Gaby ki eksplike m sa cheri. Ah! Eskize m cheri poutèt ou konnen m tèlman sezi m oblije menm bliye si ou te di, si ou di Gaby ki te di w sa. Wè ti Gaby sa? Jou m kwaze ak misye, mwen k konnen kisa m ap fè ak misye. Men paske w konn al nan chita griyen dan avè yo. Ki kote? Bon, m rele sista pou m di nou randevou an pou jounen. Bebe, sista cheri kòman w ye? Mwen anfòm wi. Devan lakay ou a m ye wi, ou te vin ouvè pou mwen. An ou devan lakay mwen? M pa lakay la. M te chita sou plas m te chita avè w a, m ap vin ouvè, m ap vini, m ap vin chèche w, m ap vin rankontre avè w. Ok, ou sou plas la? Tande cheri, dakò be. M rankontre avè w. Bebe. Anfòm cheri, dat m pa wè w. Mwen menm tou. Ann al chita pou n pale cheri. Li bon. Ki mirak ou pase wè m jodi a? Oh, m pa janm tande w. Avan yè m pase lakay ou. Ou pa t la, m pa t gen telefòn nan men m. Pou m te rele w e manmi w mwen jwenn li di m ou pa la. An vrèman vre m pa t la non, m te fè sòti. M te sòti. Fè konsa wi, mwen pa lage e konsa wi, moun gen zanmi. Gade non pitit, e pa te di w gon news pou ba w, e pa janm di m anyen. Sa pa enterese w ankò? Di sa sista. Ou konnen depi m di w m ap ba w news lan, m ap ba ou. Monchè, ou pa remake m gen yon kontantman nan kè m, m gen yon, wè yon souri, tout kò m an jwa. Ou pa remake sa, pitit? Humm. Ou pa remake sa? Sa k genyen menm? Ban m chita pi byen. Ban m ba w zen. Pitit, mwen t ap pale avèk yon ti gran nèg. Pa nenpòt ti gran nèg non. Ti pouchon menm. Humm, pa di m. Epi ou pa t janm di m sa? Non, ou konnen m t ap di w sa. E sou Facebook m rankontre ansanm avè l. Sou Facebook? Wi. Oh. Mwen, m pa tèlman fè moun sou Facebook konfyans non. Non, ban m di w. Mwen pa konn misye, cheri. Si w pa t konn nan grèd avè yo, kòman yo te, li te ka al fè gwosè pawòl sa sou ou? Non. Piti a se yon soumoun li ye. Piti sa yo rele Jeff Jeff Jephte sa. Se sa misye mache fè, bay manti sou moun, misye pa bezwen konnen, piske l konnen m konn ap pale a nèg yo, li menm li rive sou Gaby, li di Gaby m avèk ni manman ni pitit. Men nèg la e pa pou di se yon nèg ki zanmi m konn nan bay blag avè l. Li fè m kwè nan li. Epi tou, li fè m renmen l. Tèlman renmen nèg la, nèg la gentan, wouch. Wè pandan m ap pale la, m santi tout san m tresayi. Tèlman m renmen nèg la, wi pitit, oh mon Dieu. Pitit, konsa menm? Nèg rankontre yon moun sou Facebook, li gentan di konsa li fè w byen, ou santi w, oh, konsa? Ban m di w pitit, li fè m kwè nan li. Men m poko rankontre avè l non, men pandan n ap pale, li fè m kwè nan li. M toujou ba l kòl videyo. Pa gen lè m pa rele l. M fè eksprè lè l pral dòmi, m toujou rele l. Ok, kilè w ap fè m fè, kilè w ap fè m fè konesans avè l? Nenpòt lè w vle cheri, m ap fè w fè konesans ansanm avè l. Nenpòt lè w vle. Ok. Apre sa, nèg la nan sans mwen, m pa kache di w, m renmen nèg la. Ban m di w yon bagay. Li pa Kòm ou fèk rekonèt yon moun sou Facebook, li gentan di ou santi w byen ansanm avè l, li pa gen madanm, li pa di si l gen madanm? Non. Li di m li pa gen madanm. Li di m sa wi, men. Bonswa. Oh, bonswa Gaby, kòman ou ye? M anfòm, ou ye ou menm? M anfòm, depi m pa wè w. Ou pa wè Jeff se pou mwen? M pa wè l non, ou te kwè l zanmi w, wi, m ta mande pou li. Ah, kòm ou konnen se matant li ou ye, m oblije mande l pou ou. Non, mwen m gen prèske 2 mwa depi m pa wè misye. Oh! Tèt chaje mesye. Epi son bagay misye di sou tou kay la m jwenn ansanm avè w la m vin pou m rakonte w la wi. Jephte? Wi. Ou kwè sa? Sa misye di a e bon bagay m ta sipoze di. Kisa l di a menm? Monchè, bagay sa e bon bagay m ta sipoze di men kòm se matant misye yo ye fè m oblije di l li kanmenm. Ou pa di m sa non, di m non, kisa l di a? Pandansetan, bon, m fouti fèmen telefòn nan met nan pòch mwen. Sa m pral di a, m pa kwè m pa ta etone. Misye di konsa, wè ou konnen Tokay. Misye di, Tokay avè ni manman, ni pitit. Ou serye? Wi. M pa kwè sa. M pa kwè Jefte ap di yon bagay konsa. Bon, e sa l di. Jan l di m nan, e konsa m oblije di w li, kòm se matant li ye. Ebyen, fò m wè Jefte, fò m mande Jefte kòman l fè di yon bagay, gwosè bagay sa. Pito w oblije fè youn ansanm avè m, paske jan misye di bagay la la, bon, mwen m oblije kwè sa, men m pa t wè Men èske w kwè sa? E ou menm menm li di sa? E mwen l di sa? Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap chèche wè a Jefte. Enben, nou pa gen pwoblèm, kòm se pase m ap pase. Wi, ou konnen, okontrè, ti pitit sa avè m la, e mennen m ap mennen l ale, paske jodi a l fè frèt anpil. Misye genlè Jefte, misye menm jan ak Jefte, bigay. Misye sanble ak Jefte vre, bigay menm jan ak Jefte non. Yo sanble ou konnen vre fanmi yo ye. Tande patizan. M pa menm ak Jefte non. Antouka, m ap chèche wè a Jefte pou m mande l. Enben ok, nou pa gen pwoblèm, n ap pale. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bon, sa se nou ki konnen. Ah cheri, bagay sa pa banm pwoblèm mwen menm. Men fò pa kite bagay sa domine w paske se pa sa l di a e pa verite. Wi, li pa verite men pou piblik la. Piblik la pap janm konnen l pa verite non cheri. Se nou ki konnen l pa verite. Men jan misye fè montaj la, piblik la ap toujou konnen sitou bagay sa yo konn repete li trè souvan. Bon pou l pa krent, pou l pè, pou l di yon gwòsè bagay sa sou ou. Oh, li ta di plis toujou cheri. Antouka, m ap lage dosye a nan men Bondye. Paske depi e mache l ap mache, l ap jwenn. Ki lè l ye la? Monchè, ou konnen lè a rive wi. Fò m al travay pou m pa anreta. Li enpòtan, m te anvi di w sa depi talè a, paske ou konnen ou pa ka anreta nan travay moun yo, li fè lè vrèman wi cheri. Enben, fò pa kite bagay sa ba w pwoblèm non. Wi cheri, n ap jere sa. Pòtevou byen chouchou, n ap pale tande man. Dakò. Ok. Pridan wi. Ok. Sa ki fè m twouve ke l pa gen madanm sista. Defwa, li al travay, lè m rele l, m konn rele l nan lè ta, lè m konnen se lè pou l kouche, l ap dòmi, m toujou jwenn li sou kabann nan, ban m kòl videyo. Ou panse si l te gen madanm, li t ap fè sa? Ou kwè nan sa l di w la? Li pwouve m sa, e pa rapò a kòl videyo, m wè sa. Li moutre m tout kay lan, dèfwa m di pou m filme kay lan pou mwen, li moutre m li, m pa wè fi. Ou konnen tout, men m renmen nèg la, m renmen nèg la sista, m damou l. Humm. Ebyen kòm ou di m ou renmen l men m pa ta vle. Ou konnen moun sou Facebook bay manti anpil, yo renmen bay manti anpil, yo toujou demoutre w yo renmen w anpil, epi tou yo gen dwa kache y ap pale ansanm avè w, epi tou madanm yo, yo al nan yon espas ki lwen pou yo kache pou yo pale ansanm avè w, pou yo demoutre yo renmen w. Men yo pa renmen w vre sista, m ta renmen pou ta avan pou di m jan w di m ou renmen l nan la ou damou l nan, avan pou ta renmen l konsa fò w ta mennen, fò w ta chèche konnen, fò w ta chèche konnen de li paske se sou Facebook ou nèke kontre ansanm avè l paske mesye yo gen may deyò a sista. Mesye, malèrèz la ale avèk dekourajman. Sou mwen Jefte di pawòl la, pawòl la domine malèrèz la pase mwen menm ki resevwa echèk la. Men antouka, Bondye konn tout bagay. Piti sa, se sa misye ap mache fè, bay tripotay sou moun. Men yon jou misye gen yon tripotay pou l fè pou moun, sou moun, se swa l kontinye oudimwen li tou kanpe la. Pase depi tout sa w ap fè nan lavi ki pa ilegal, yon lè w ap sibi echèk ladan l. Antouka, m panse Bondye ap ban m jistis pa misye. Pase depi w pa inosan, Bondye toujou la pou l defann. Oh! Bon, Jefte. Bon, sa va, bèl? Kòman w ye la? M pa pi mal, non. Bon, kounye a, kote w pral la? Ou pa janm pa nan lari? Bon, ou konnen, kot nèg yo pa pou jwenn ou bwa la? W ap fè yon flannè? Bon, ou konnen, fò fè yon ti mache, ou pa ka rete anndan kay nèt. Ok, kòman manman w ye menm? Li pa pi mal, non. Ok. Apre sa, Jenny la, nou sa fè jwenn li an? Li anfòm, wè kote l t ansanm avè m la, m konsa pa pral jwenn nan menm. Ah, ok. Konnen m t ap fè yon ti mache avè l, e nan lari sèlman m vle rete mache avè l. Ah, ok, se sa. Ou konnen nèg la, fò li konn lari a, wi. Se sa, wi. Apre sa, Jefte, sa m tande konsa, pitit, m tande yon bann moun ap di yon bagay sou ou. Èske w di sa vre, pitit? Kisa l ye konsa? Ou konnen ou wè de kisa m ap pale. Non, mwen m pa di anyen. Jan w sispèk la, ou wè de kisa m ap pale. Non, mwen m pa konn anyen, m pa konn anyen de sa ou di. M tande tout moun ap di, ou di tokay a ni madanm ni pitit. Kòman w fè di gwosè bagay sa, pitit? Mwen menm matant. Jan w fè figi w la, ou di l vre. Non, matant, m p ap di yon bagay konsa. Menm nan rèv, m p ap di yon bagay konsa. Paske moun ki di m sa, li p ap ban m manti. E zanmi w li ye, ou toujou ansanm avè l, li p ap ban m manti sou ou. E mwen matant, ou kwè moun nan sa moun nan di la, men matant ou konnen byen, ou konnen depi. Paske menm ou toujou nan lari, m konn kiyès ou ye, w ap di sa vre. Matant, m pa t ap janm di yon bagay konsa matant. Gwosè dosye sa m bay lage sou do yon moun. Ah ben ok, paske moun ki di m sa p ap ban m manti, e Gaby k di m sa, ou toujou ansanm ak Gaby. Ah, Gaby k di w. M dakò a sa w di a, m dakò, men mwen renmen nèg la, nèg la gen lajan, ti lajan, nan nèg la pa genyen. Li gen kòb, ti gran nèg wi m di w. Men kòman ou fè konnen li gen lajan? M poko rankontre avè l, men li gen. Li moutre m kay li, li moutre m dèfwa lè l ap pale avè m m pa konnen. Tout kabann nan se lajan pitit. Hey! Sista, piga se kay moun non, piga se nan lari li ye l pran, l ap pale avè w sou avè l videyo, l ap moutre lòt kay epi tou se pa kay li vre wi sista. Epòk mouche a koze sa. E m pa di w sa pou anyen non. M pa di w sa pou anyen piga w pran sa. M pa kwè m pa renmen sa w di a paske m konn nèg la m gentan santi ke misye nan sans mwen, m pa kache di w. Se mwen ki renmen ansanm avè l. M pa renmen jan w pale a menm, m pa renmen. M pa renmen. Sa? Wi, Gaby ki di m sa. Ah, misye rayi m tout bon vre. Non, e pa rayi l rayi w, si e matant ou m ye, se son bagay konsa li ka di sa. Non, si misye lage gwosè dosye sa sou do l, misye rayi l pa vle wè m, li konn di sa, misye pa vle wè m. Paske se mwen l di sa. Wè sa m ap di w la, li di m sa, m di w sa, e paske m konnen e zanmi l ou ye oubyen avè l anpil, e sa k fè m di sa. Non, wè, fò m kwaze ak misye kanmenm, fò m kwaze ak misye paske, oh! Non, non, ou pa bezwen nan kwaze avè l, m di w sa, ou pa bezwen nan kwaze avè l, ou pa gen anyen ou pral di non. Non, non, fò m kwaze ak misye kanmenm, fò m kwaze ak misye. Non, pou al nan goumen avè l, al nan diskisyon avè l non. Kòman ou di m se madanm mwen, ok, men. Pa lage w nan goumen, epi pou al nan goumen avè l, paske e zanmi nou ye, nou pa ka al nan diskisyon. Non, men sa misye di a e pa bon tou non. Antouka ou menm ki man konseye ou pa t dwe, ou pa t sipoze di gwosè bagay sa yo. Non, non, se a mwen di madanm, m pa di yon bagay konsa. Ebyen, si w konnen w pa di pa gen pwoblèm, men sof ke yon bagay konsa m pa sipoze l te ka sot nan bouch ou. Non madanm, m pa t ap janm di yon bagay sa, menm nan rèv matant, menm nan dòmi m p ap di yon bagay konsa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, men manman w, kite manman w lakay la? Wi, li la wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, yon ti mache m ap fè la, m kontan wè w wi. Dakò madanm. Kilè n ap wè ankò? Ou pa janm fon ti pase lakay la. Ou ret nan lari sèlman, pa gen pwoblèm. M gen pou m rive kote w la la. Ebyen ok, m ap tann ou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Si w pa renmen jan m pale a, m pa ka di w. Paske m pa ta vle demen si Dye ve pou tout sa l konn ap di w yo, tout sa lè l konn ap pale ansanm avè w, li konn di w bèl kay, bèl bagay, demen si Dye ve pou w vin konnen se manti, tout sa yo se manti. Se sa k fè m pale ansanm avè w konsa. Bon, men si w di w renmen nèg ou damou l, m pa ka di w anyen. Dakò. Dakò, mèsi. Apre sa, kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm mwen wi. E m p ap tèlman rete non. Wi, ok, m kontan wè w wi. Wi, dakò, dakò. M ap wè w ankò. Dakò, Dayou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Kòm m wè w fache, ban m ti bizou pou ou avan m ale. Fache, ma chérie. Ok. N a pale, dakò? Dakò, bye. Mwen menm ki gen nèg, mwen menm ki rankontre a nèg mwen, m wè nèg mwen, m konnen nèg mwen ya vin de, kounya renmen l renmen l la wi. Mwen pa renmen eksplike zanmi a fè m vre non. Mwen gentan se grimas. Salye manman mwen tande. Dakò. Dakò. Gaby a pa manke fèzè mesye. Ou di nèg yon ti pawòl ou di nèg la gentan simaye pawòl la. Li gentan di matant mwen sa. Ale wè ka di menm tokay sa tou. Paske nèg sa yo tèlman fèzè. Wè m ap kwaze misye kanmenm. On blag w ap fè nèg la. On blag wi w ap fè nèg la epi gentan simaye pawòl la gentan pran pou tout bagay sa. Nèg sa yo twò aksyonè. Sa w pa ka di yo anyen. Fò m kwaze misye kanmenm paske misye yo twò fèzè. Fò m kwaze misye m fè kite mi. Fò m kwaze misye kanmenm. Yo, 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 kanpe la menn, kanpe la. M te byen bezwen w. Kòman w fè fèzè konsa menn? Kòman sa? Bon, m di w menm m kite di matant mwen sa menn. E jan w te di m nan e konsa m di l, sa k genyen menm ba? Ah, men w twò fèzè monchè, men m pa di w pawòl pou ta di moun tou men. Twò fèzè blòd. Jan w di m bagay la m di l, jan w di m nan e konsa m di l fo. Fè bagay bon kou papa, fè bagay bon kou. Epa ti piti. Fè bagay bon kou blòd. Epa jis wout ou fo. Wè, m pa manti. Li ka pran ti pozisyon kò menm. Chè, retire kò w la tande, baz. Bon m di w yon bagay, se pa travay m ta met travay, m ta pran vwa w la, ou pa t poze w. Ou wè, fò tande konsa w pa wè sa. Ou fin fè afè w, ou vin di m bagay la jan l ye a, m di l jan l ye a. Chè, ou monchè, ou bay manti twòp tou frè, ou bay manti twòp. M ap rive sou ou, m ap travay, m ap rive sou ou. Fò m di w yon bagay. Chak anpeche Tokay a jwenn avè w devan, l ap jwenn avè w. W ap kite fèzè. W ap kite fèzè, tande fo, w ap kite fèzè. Se pa travay, se pa travay la. Sa, sa, m ap bay ou mèt, m ap bay ou. M ap poze w, m ap bay ou. Beleza, beleza. Tá bom, tá bom. Menm ti pitit pa fè travay, mache kay zanmi tout jounen. M gen pwoblèm avèk tifi sa mwen menm. Sa zanmi m gen la? Ou wè sa m genyen, ou pa ka mande m sa m genyen. Oh, bon m konn fè travay nan kay la mwen. E jodi ou pa fè travay la, ou pa eta kay la, mache kay zanmi pa bò tan an. Oh, si m pa fè jodi a, bon, ou di m pa janm fè travay. Men m konn fè, mwen konn fè travay nan kay la, m konn ede w. Mèsi. Wi, manmi, m gon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la? Sa papi m te genyen avan yè. Kòman sa? Paske m te wè l vrèman tris. M pa gen anyen avè l non. Ou vre? Non. Ou kwè sa? Paske m te wè papi vrèman tris, e jan m te wè papi tris la, li gon bagay k ap mennen. Pitit fi m, si m ta di w sa papa w te genyen, li, jan w wè li te ye avan yè a, pitit, ata w t ap sezi. Enben m ta renmen konnen wi, man, m ta renmen konnen. Ta renmen konnen? Men ann fon ti chita, pitit. M ta renmen konnen paske m te wè papi vrèman tris. Ooh, bagay, pitit. Bagay sa tèlman fè m mal, papa w menm manje prèske pa manje non. E vre, byen man, m ta renmen konnen, m ta renmen konnen kisa l te genyen. Kyèt men, sa se pa tokay? Ey, kanpe la! Yo, mwen te byen bezwen w.